poko gen anyen non menm. Mwen tou lari a pa bay anyen jodi a. Pa gen anyen pou ban mwen menm. Men sèl sa m fè nan lari a la, pa anyen anpil non. Sa se mansonj wi monchè. Ah, n ap separe l pi devan. Wi menm. An m ap di w sa menm. Ou t al kot nèg yo menm. Ki nèg? Nèg dèyè. Depi kilè fanm nan fè sa? 100 dola, n ap separe. 50 50. Depi yo ban nou, sa yo ban nou an, n ap bay. N ap bay. Tande? Wi, pa gen fraka. Sitou ka telefòn nan pa renmen bon. Woy! Kot telefòn nan te la? Gad yon tenten mesye, m met yon telefòn la m pa ka jwenn li. Oh, nèg sa, nèg sa yo vòlè yo ye bò isi an, moun pa ka, moun pa ka chita la pou yo fè yon ti kabich a menm. Talè a la m met yon telefòn nan te gen fè pran l mwen m pral konn kijan sa pase. Yo, e pa yon maten ki koute, monchè, se te mwen menm ki t ap pot telefòn nan. Bon, nou lòt la. Lide a kraze, enben, ann ale. Mwen menm lide a kraze. Ou te pran telefòn nan menm frè? Èske ou te pran telefòn nan menm? Yo te kote ou te pran l? Epi di m pa tankou nou menm. E afè moun nou vin vòlè bò isi an la, e sa nou fè pou vini? Ban m foulo pou m wè si w pa gentan vòlè lòt bagay. Gade, kote misye jwenn gwo telefòn sa? Kote w jwenn gwo telefòn sa? Enben vòlè w ap vòlè, ban m met sa la, ban m foulo toujou. An, gad, o o, o o, nèg, o o! Gad yon tenten mesye. Sa la toujou. Yo wè, apre de jodi, w pa p janm fè bagay sa bò isi ankò. W pa p janm fè bagay sa bò isi ankò. W pa p janm fè bagay sa bò isi ankò. Jwe dlo, jwe dlo, jwe dlo, lage dlo la frè.